Kòman nou ye? Jodi a m pral prepare yon ti krèm frèch. M fè ti videyo sa pou m ka montre nou kijan mwen prepare yon ti krèm frèch. Kòm nou kapab wè la, mwen gentan mete bonm nan sou dife. Li poko, bon, de tout fason, li poko sou dife non, li sou fou a, m poko limen dife anba l. Ok. Epi, sa m pral bezwen pou m prepare krèm frèch la. Mwen gen yon tas lèt. Yon tas lèt. M ap mete l nan bonm nan. Apre sa, m pral mete demi baton bè ladan l. M pral pran bè a pou m mete ladan l. Bè a nan bonm nan. Kounye a, m ap mete l, lèt la nan bonm nan, di-je. Kounye a, m ap mete bè a ladan l. M pral limen dife anba l. Ok, kòm nou kapab wè la, lèt la bouyi avèk bè an ladan l. Bè lan gentan fonn. Li gentan fonn la. Piske li gentan fonn, m ka etenn dife anba li, anba li. M ka etenn dife anba l, epi lè m fin etenn dife anba l, m ap kite l frèt. M ap kite l frèt pou m ka fin fè rès resèt la. Fò n kite l frèt avèk a tanperati anbyant nan lè konsa epi pou m ka vin fè rès resèt la. An pasan m ap di, m ap mande, m ap di si gon moun ki vin sou chanèl la pou la premyè fwa, abòne ak chanèl la, pataje videyo yo pou plis moun ka wè yo. Mwen pou m ka ankouraje nan poste videyo. Ok. N ap wè talè. N ap kite lèt la. La, lèt la gentan frèt. Li gentan frèt, sa m pral fè, m pral mete l nan ti blender sa. M ap mete l ladan l pou m ka al blende li. Li genlè pa pran tout. M ap blende, m ap blende enpe, apre sa m pral blende rès la. Kounye a m pral konekte li pou m ka blende l. Si se lèt la mwen gentan fin blende, nou kapab wè m ap pase yon kiyè ladan l. N ap wè, sa se krèm frèch la. Kounye a sa ou pral fè, w ap mete l nan yon, ou pral mete l nan yon bokal, epi w ap mete l nan frijidè. Ok, sa se krèm frèch la, mwen mete l nan yon bokal. Kounye a m pral mete l nan frijidè. Ou ka kite l nan frijidè apeprè 4 oubyen 5 è de tan nan refrijerasyon avan w sèvi avèk li. Ok. Ebyen se tou sa m te gen pou nou jodi an, non ti krèm frèch. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye tout le monde. À la prochaine.